Vwala tou lè telespektatè, telespektatris Zen Lakay News yo, n ap di yon gwo bonjou, bonswa pou nou tout. Ouvè pòt nou an debatan pou nou kapab tande nouvèl k ap fè aktyalite nan peyi Dayiti atravè lemond. Ou sou chanèl peyi a, chanèl enfòmasyon, chanèl manman penbach ki se Zen Lakay News, avèk ti frè w gran frè w Tcheko pèp la, e nou la pou n pote enfòmasyon k ap fè aktyalite dan lemond antye. Len pale lòt, gaye nouvèl la tou bò pa bò, ou sou chanèl pa w la, chanèl revolisyon an, ki se Zen Lakay News, chanèl verite a. Enfòmasyon n gen pou zanmi oditè, oditris, kote 2 moun pèdi lavi yo nan Kap Ayisyen. Nou pral vin avèk tout detay, tout enfòmasyon pou ou rete konekte sou chanèl pa w la ki se Zen Lakay News. N ap salye de fason espesyal tout zanmi nèt ki abòne sou chanèl sa. Nou pap janm sispann remèsye nou, nou konn sa deja, nou se fòs kadran. E n ap remèsye de fason espesyal tout zanmi ki apèn konekte. N ap di w byenvini sou chanèl pa w la. Pa bliye vin fè pati de grand fanmi sa ki se Zen Lakay News. Vin ede n konba, vin ede n nan konba sa, vin ede n batay avèk tout kowonpi nan peyi Dayiti, tout vòlè asasen sa yo, kriminèl sa yo k ap simaye dèy tou bò pa bò nan 4 kwen lemond antye. E m sezi yè m fè yon videyo kote m ap mete nan bòl e kriminèl nan peyi Dayiti, swadizan politisyen oubyen sektè prive, oubyen tou e boujwa, ou konprann, ki koz jounen jodi a dèy ap simaye chak jou nan peyi Dayiti, se yo menm menm ki alabaz, yo menm k ap antre pil zam ilegal, pou m wè kantite moun k ap ekri m, k ap di Tcheko, ou deside ou pa met pye w nan peyi Dayiti ankò, paske si w met pye w nan peyi Dayiti, nèg yo ap fucked up. Haa, bagay yo grav pou tande nan yon peyi ou pa ka pale verite, se yonn nan pi gwo pwazon peyi Dayiti, kote ou pa ka pale, ou pa lib pou pale, e pa gen afè la demokrasi, se bagay kanibal k ap regle, depi w ap pale laverite, tout moun pè pou ou, yo di monchè w p ap viv non, w p ap chape non, veye kò w, veye kò w, si w Ayiti, veye kò w, si w pral Ayiti, veye kò w, pa al Ayiti, a, mezanmi bagay la vrèman tris. Ann antre rapid vit nan enfòmasyon zanmi oditè, oditris ou menm ki apèn konekte Ayiti toujou an danje, dosye ensekirite ki kontinye ap taye banda nan 4 kwen peyi Dayiti. Daprè enfòmasyon n genyen la, genyen 2 dyaspora yo menm ki soti nan peyi etranje, e wi, yo menm ki soti nan peyi etranje ayè, yè swa, wi la, wi yè swa, kote 2 bandi ki pa menm idantifye simen zam sou 2 dyaspora sa yo ki te desann nan zòn Vètyè, anfas Nazarèt anba, ebyen la nan wout nasyonal nimewo 1 nan depatman Nò peyi Dayiti, ebyen 2 moun sa yo menm yo mouri sou plas kote bandi sa yo menm se dèy y ap simaye nan peyi sila, moun sa yo te fenk soti nan peyi etranje. Wi, moun sa yo fenk soti nan peyi tonton Sam nan papa, desann yo desann, yo pa menm fon, yo pa menm fon 5, on 5 a 10 kilomèt mache, lè w tande sa, e san ki benyen yo, e yo de, tou de di babay ak lavi avèk gang, mezanmi, avèk gang ankò nan Kap Ayisyen. Peyi a se 4 kwen peyi Dayiti ki danje a wi mezanmi. Ebyen la moun sa yo, kòm m toujou di yo, se sak fè m toujou di w menm lè w ap tande, lè w wè lè w tande Zen Lakay News, pa kenbe nouvèl la nan men w tousèl. Simaye l, gaye l tou bò pa bò nan 4 kwen lemond antye pou plis Ayisyen kapab tande nou. Gon zanmi ki te di, Tcheko pèp la, m wè l te fè yon ekri, li di wè chanèl sa, se yon chanèl ki ta dwe gen 500 000 Ayisyen ta dwe abòne ladan l wi. Plis pase sa wi. Paske yon chanèl k ap enfòme w, k ap alète w, k ap di men sa, men kote gen danje, men kote gen danje. Si moun sa yo te konn tande Zen Lakay News, yo pa t ap met pye yo nan peyi Dayiti aktyèlman n ap pale la. Si yo te konn tande nouvèl nan Zen Lakay News, isit la nou menm se konsa l ye. M konn ap tande, gen de platfòm m konn ap tande. Peyi a, zam ap tire, yo di non, tout bagay frèt wi. Pou mwen, m konn bagay frèt, ou prale, ale non. Pou wè sa k pral rive w. Mwen menm isit la, mwen menm tout sa k fè m di mwen m pa achte figi pyès vagabon nan peyi Dayiti, eskize m an ekspresyon. M pa pran lajan nan men politisyen nan peyi Dayiti, ni nan bò dwat, ni nan bò goch. Jan w wè bagay la ye a, konsa m lage l. E konsa m ye mwen menm. La vérité reste la vérité. Nou konnen verite a li blese se vre, men verite a e li k pou geri maleng nan. Ok? Lè w fè yon bagay ki pa bon, fòk moun nan kapab di monchè ou fè tèl bagay ki pa bon pou korije. Menm si l ap blese w se vre, men lè w ap korije, lè w fin korije w ap di, mesye gade yon gwo delivrans, m panse se yon mal misye te fè m wi. Vérité reste la vérité. Men verite a li blese e konsa an menm tan li geri. Si moun sa yo te konn ap tande Zen Lakay News, yo te konn ap fè nouvèl nan Zen Lakay News, jounen jodi a, yon moun pa ta ka byen nan peyi Tonton Sam pou pot tèt ou ale nan peyi kanibal sa aktyèlman la kote nèg pa gen doulè pou nèg, Kote moun pa respekte lavi moun nan moman sa Ayiti se yon peyi ki pi danje nan Amerik la. Konprann? Se yon peyi ki pi danje nan Amerik la. Konprann? Ebyen jounen jodi a, pou m ta gen kouraj mwen menm Tcheko pèp la, pou m ta di zanmi Ayiti frèt kounye a ou mèt ale trankil. Ou konnen mwen m nan konplo a tou. Konprann? Si m ta di yon bagay konsa ou konnen m nan konplo a tou. E se sa k fè ke mwen menm m ap di nou, veye, veye. Lavi, yon sèl chans, yon sèl opòtinite Bondye ba w pou w viv sou tè sa. Retou de Jezi Kris, sa son lòt bagay. Men aktyèlman la, son sèl opòtinite. E pa, m di nou sa deja, m toujou ap di nou sa, de tout bagay ki egziste kòm richès sou latè, pa gen yonn ki plis enpòtan ke lavi w. Chak jou m ap pale bagay sa. Gen moun ki di non, m ap fè yo pè. Ebyen, men m fè yo pè, papa. M pa fè nou pè non. Mwen m la pou m pale nou verite. Si nou pa kwè, ale pote ale, pote boure nan peyi Dayiti pou wè sa k ap rive nou. E nou sonje m te bay yon enfòmasyon deja. M di mezanmi pèp ayisyen, ou menm ki nan dyaspora, pou lanmou de Dye, pou lanmou ke m genyen pou nou, m renmen pèp ayisyen an. Si w aletranje, rete rete w la. Si yo depòte w, sa son lòt bagay. Men si yo pa depòte avèk volonte pa w, pèp ayisyen, silvouplè, m pa di nou pa ale nan peyi nou, m pa di nou pa ale nan peyi Dayiti, men aktyèlman ke n ap pale la, dosye ensekirite a, m p ap ba w manti, li 100 pou 100 danje nan peyi a. M di nou pa ale nan peyi Dayiti aktyèlman ke n ap pale la. Pa ale, pa ale, pa ale, paske lè nou rive n ap pèdi lavi nou nan peyi a, paske nou konn sa deja, peyi a li menm se yon peyi ki vrèman danjere, zanmi oditè, oditris. Se sa k fè ke m ap di nou, peyi Dayiti se yon peyi ki danje li ye. Chak jou m ap pale, chak jou m ap esplike nou, m ap esplike nou bagay yo jan yo ye a, nou pa janm tande. E chak jou m ap pale, nou pa janm tande, e lè w tande, te gen 2 dyaspora soti Ozetazini, pa yon pastè avèk madanm ni. Li rive, pim, li soti deyò, pim, yo pete dada l, pim, yo tire l avèk tout madanm ni. Se sa fè m ap di nou pèp ayisyen, e pa renmen m pa renmen peyi m lè m ap pale konsa. Pafwa nou ka panse se pa se renmen m pa renmen peyi, se pa renmen m pa renmen peyi m. Peyi m se peyi m li ye. Manman reste manman, pa gen yon moun k ap ka ranplase manman. Ok? Men si manman l bon, nou konn sa gen move manman, nou konn sa gen manman k abandone pitit li, nou konn sa gen manman ki fin fè yon pitit l ap chache mwayen pou l asasinen li, nou konnen gen manman ki konn touye pitit li. Ebyen mezanmi, si manman an pa bon, m pa ka m pa ka pote boure pou l pete fyèl mwen non. Jounen jodi a reyalite peyi Dayiti zanmi oditè, oditris, Menm si manman l pa bon, menm si manman an pa bon, nou pa ka abandone l. Se pa manman an k pa bon, se pitit manman an k pa bon, se frè nou yo k pa bon, se pa manman an k pa bon, men se pitit yo k pa bon, se frè nou yo k mechan, se sè nou yo k mechan, se yo menm k met peyi a nan eta sa l ye a zanman m. Manman menm si. Li menm si manman ou ta fè manman w bagay ki dènye degre, li gen lap padone w. Men se frè yo, se sè an nou yo, se yo k mete nou nan traka sa la jounen jodi a. Se yo kap distribye zam tou bò pa bò nan 4 kwen lemond antye. Se kout pitit sa yo nan peyi Dayiti papa. Yo di wi, a wi yo se frè an nou, se yo ki di konsa yo se frè an nou, manti, se kout pitit sa yo ye pa frè an nou yo ye tout bon vre, se yo kap distribye zam nan tout 4 kwen peyi Dayiti, pou jounen jodi a, dyaspora pa ka kole, jounen jodi a, nou anvi al nan peyi nou pa ka kole, ebyen nèg yo depòte nou, yo konprann, yo konprann, yo depeyize nou nan peyi a. Yon peyi kote tout moun gen dwa, men yon ti gwoup moun pran peyi a an otaj. Lè m di w pa al nan peyi w, an ou konprann renmen m di w, an renmen m pa renmen peyi m, an m pral renmen peyi pase vi m mesye dam. Frè m ak sè m yo, zanmi m k ap tande m la, peyi avèk vi m kisa k pi bon? Hein? Kisa k pi bon, vi m avèk peyi sa? Lè m ale peyi ap toujou rete wi. M mouri la peyi ap toujou ret peyi a wi. Mwen m ale nèt wi. Sa m te bay peyi fè pou mwen? Lavi wi zanmi. Lè peyi a bon ma tounen. Kèlkeswa sa ou wè la, wè l tounen yon pongongon pou wè l tounen, wè l tounen yon riks pou ou, retire kò w ladann papa. An, m pral di wi, m renmen peyi m, se konpatriyòt, m se, Ki kote? An m pral kite vagabon nan peyi Dayiti tire m poutèt peyi? Peyi kisa? Peyi kisa? Lè l bon, m a tounen. Lè bagay yo amelyore, m a tounen. E pa renmen m pa renmen l non. An m ap pote boure pou m fè nèg yo tire m anba peyi. An jan m wè bagay yo sa. An dyaspora nou gen kè vre n ap desann an Ayiti. Men nou rayi tèt nou vre. Dyaspora sa wè k pèdi lavi yo, ni sa k pèdi lavi yo Okap Ayisyen, yo, sa k pèdi lavi yo nan kapital la. M garanti nou sa, e nou k touye tèt nou. Eskize m dèske m di sa. Pou n te nan yon peyi cho konsa, moun ap, bon moun ki nan peyi Dayiti, si yo te jwenn yon pòt ouvè yo lage kò yo lòt kote, pa t gen moun ki t ap rete nan peyi a non. Se vòlè, asasen, kriminèl yo wi ki t ap rete sèlman wi. Pa gen moun ki t ap rete nan peyi sa non. An nou nan yon peyi n ap bwè dlo glase, n ap byen viv, nou pote boure nan yon peyi konsa chak jou n ap tande, nou branche radyo menm bagay, nou branche YouTube menm bagay, nou branche Facebook menm bagay, nou branche Twitter menm bagay. Mezanmi, yon klip pou n pa ka bay manti nan peyi a. Tout moun sa pa ta ka bay manti mezanmi. Nou konn bagay yo, nou branche televizyon menm bagay, nou gen zanmi, nou gen fanmi nan Ayiti ki di nou non nou konn bagay yo. Ann pote boure pou n fè politisyen nan peyi Dayiti touye nou grenn pa grenn. N ap konn sa frè m. Mwen menm, m toujou garanti nou sa, m toujou di nou sa, depi enfòmasyon tonbe, gen moun k ap di, oh Tcheko, chak jou se move nouvèl ou chita w ap bay, chak jou move nouvèl. Anben m jwenn bon nouvèl pou m bay la. Nou vle m envante yon bon nouvèl pou m di Ayiti bon, tout moun vit pote boure pou yo pete dada nou nan peyi Dayiti. An sa pou m di, Wi dosye ensekirite a li rezoud, ebyen la tout moun ka rantre nan peyi Dayiti. Mwen menm pou ki di bagay konsa, m pa ka envante bagay, m pa ka envante nouvèl, bon nouvèl. Jan bagay la ye a se konsa m lage l, konsa m ye mezanmi. M pa ka bay manti. An? M pa ka bay manti mezanmi. Pèp ayisyen nou antrave. Sèl sa m konnen, Jezi Kris gen pou l aji. Sèl sa m konnen. Bondye gen pou l regle avèk tout asasen kriminèl sa yo. Sèl sa m konnen. Sèl sa m konnen, nèg k ap bay zam tou bò pa bò nan 4 kwen peyi a pou sa koule konsa. Sèl sa m konnen, ni nèg k ap tire, ni nèg k ap bay zam, ni nèg ki voye tire, tout nèg genyen pou yo parèt pou y al reponn kesyon devan Bondye. Sèl sa m konnen. E sèl sa m konnen, nèg sa yo p ap ka epanye de woulo sa Bondye pral pase a. E se sa m konnen. Pa bliye ou menm, retour de Jésus-Christ est proche. Bon semèn, bon semèn avèk tout moun. Bon semèn avèk tout frè m ak sè m yo. Soyez prudents, vigilants, veillez, priez, Jésus-Christ à la porte. Gon jou, nèg yo p ap ka kenbe zam ankò. Gen yon jou, nèg yo p ap ka dedwane zam pil pa pil antre nan peyi ankò. Gen yon jou, nèg yo p ap ka distribye bal ankò, zam ankò. Gen yon jou ki pral rive, san pèp la ap sispann koule. Se te ti frè n gran frè nou Tcheko pèp la, pa gen pwoblèm menm. N ap kontre pou lòt pwochèn videyo.